Monchè, ban m tou di sa m ap di a menm. Paske m te vle wè avèk Bob Caro pou m te di misye sa. Koulè lakay. E m pa yon moun ki renmen pale de sijè sa yo, paske m respekte oryantasyon seksyèl tout moun. E Bob Caro te nan live Gaby a, epi yo t ap di konsa, y ap pale de Steve, e Steve J epi e Panch, plizyè nèg depi e Petyonvil, ou se ponp. So, kisa w panse de nèg sa yo, bagay sa yo? Misye di konsa, li te goumen pou Steve deja, yo manke bat li pou Steve, bagay sa yo, pou bagay, kesyon bagay ponp sa. Yeah, bon Yo mande li Panch li menm. Misye, ey, kite m ap pale! M ap pale, baz. Si w pa vle m pale, lè m desann Ayiti, m a pale. Non, si w pa vle m pale, lè m desann Ayiti, m ap tchek ou, cheri. Yes. W ap rive sou misye. Konprann? So, yo mande misye Panch li menm. Misye di konsa, a, m pa konn, kòmsi misye yon ti jan malalèz pou l reponn, a, m pa konnen, ba, sa, ok. M konprann ke m pa t close Bob Caro yon epòk, sa vle di, Bob Caro ap fè rap li, mwen m nan komedi. Men m pap ba w manti, Caro m ap toujou sa baz. M pap janm ka ponp. Ou konprann sa m di w? Se pa yon mesaj m ap pase pou ou sèlman non. M pap janm ka ponp paske yo, m leve ansanm avèk yon rèn, yon queen. M leve yon queen ki se manman m, ki montre m valè fanm, ki montre m jan fanm bon, ki montre m plizyè bagay de fanm. E youn nan rezon m pap janm ka renmen lòt bagay ke fanm. Ou konprann sa m di w? Men misye se yon ti jan mare pou l reponn baz. Kòmsi I'm like, m di oh. Kòman sa menm? Kòmsi. Ou talè, kite m pale. Ban m di w, si w pa vle kite m pale, m ap antre Ayiti pou m pale avè w. Èske w konprann? Kayou, ann kite Punch fini, ann kite Punch fini, nou pral pale, frè m. Yeah. Se youn nan nèg ki te ede m depi nan kòmansman m, ou konprann sa m di w? Koulè lakay. Apre Evens Atis, Atis Punch, gon moun ke anpil moun pa konnen. Moun ki konnen l, se kapab Steve J, Trouble Boy, Nice Beat, ou konprann, Patrice. Si ke moun pa konnen, ou konprann sa m di w, men m pa janm kite moun sa sot deyò paske kèt, li se yon moun apa, e li se yon moun ki vrèman pa jwe. Èske w konprann sa m di w? Men mwen menm, ou te ka tande m nan pi gwo pwoblèm deja. Paske Ayiti, di moman ke non kòmanse ap moute, yo kòmanse ap chache tout sa k pa bon pou yo fè w fè plis hit pou desann, oubyen pou yo ka anmède w. Mwen menm, men kisa m te kreye pou m te bay pèp la. M kreye yon relasyon ansanm avèk Chichi. Sa vle di n ap fè videyo ansanm pandan yon bon peryòd. Lè w bezwen yon bagay pou di de Punch, ou di a, Punch avèk Chichi. Lè w bezwen di yon bagay de Chichi, ou di a, Chichi avèk Punch. Èske w konprann? So sa m te kreye l pou tout moun. Men brother, m pap ba w manti, n ap salye Fridji ankò ki nan live la. Men m pap ba w manti. Mwen m son real. M respekte tout moun ki vle fon chwa nan lavi w, ke w te vle ponp, ke w te vle this that, mwen menm, mwen menm, m chwazi wout pa m. E wout pa m, se gen vi m ansanm avèk yon fanm. Ou konprann sa m di w? M pap janm ponp nan vi m. E kòm misye pa t jwenn, misye pa t gen enfòmasyon pou l te bay Gaby pandan peryòd la, m ap tou di w sa baz. Sa pap janm rive m. Menm yon segonn, menm pou jwèt. Ou konprann sa m di w? So, tou kenbe enfòmasyon sa. Men ou pa bezwen reponn pou mwen non, men pwochèn fwa ou wè y ap poze yon kesyon konsa, di mande Punch. Paske jan w te reponn nan, ou fè tout moun kòmsi, mete yon bagay nan tèt tout moun ki panse, ki fè kòmsi kèt, a gon dout. Sa pap janm rive Punch. E m pap ba w manti. Si w bezwen di yon bagay de Punch, al gad dènye videyo a sou YouTube ki rele Renmen Avè m feat Sarodj. Anpil respè pou tout moun. Ou tèlman ap met fake tenis, ou oblije met youn nan mayo w. Atansyon wi frè m. Gade, fè atansyon tou pandan w ap kondwi papa. Wè mwen menm baz. M se sèl nèg ou ka wè tanperaman m nan game nan m pa janm voye monte sou nèg. Ou konn kisa m fè? Atis e ou wè Steve, Steve se frè m e youn nan nèg m bay m bay anpil respè. Paske pou mwen menm tout epòk nou t ap frape nan rap kreyòl mwen oh Steve te an avans. Sa k fè m ka di Steve te an avans paske tout lè Nas B t ap fè jan de beat trap yo, fò nou di tou se Nas Beat ki te premye konn fè stil beat sa yo. Pou mwen menm. Wi, toutan. Yeah, sa se pa manti, se pa manti, mwen menm m viv yo tou. Se pa manti, se pa manti. Lè Nas Beat konn fè yo mwen m pa renmen yo paske ou konnen m old school anpil. Steve J li menm li te toujou di w yo l renmen beat sa yo. M di shit m pa konprann misye poukisa l renmen beat sa yo. E Steve te toujou ap fè stil sa. Pou mwen menm Steve te toujou an avans nan fè trap. Ou wè sa m ap di w? And then Steve te yon nèg ki te nan Canal Bleu. On lè Steve di m konsa, Steve anba live la l ap gade, on lè Steve di m, Yo Kayou men nèg nan stasyon yo, yo toujou ap pale kaka. Ou konnen depi lontan lè Steve pran lari nèg toujou ap pale kaka yo. Paske jan w sot di talè a, Depi nèg la ap fè hit, depi nèg la ap fè efò pou l sot tèt li nan geto a, premye bagay yo di l se masisi. Si w pa masisi w vòlè. Si w pa vòlè se dwòg. Lè Steve, lè Steve met kò l deyò pou l ale, nèg yo toujou ap ranse avè l. Ou wè sa m ap di w, nèg yo toujou ap trip sou misye. Epi misye di, yo, lè m prale men, ann al, ann toujou al lage fò devan non. M di pa gen pwoblèm, depi w lage la, m ap rive m al lage w devan. Lè sa pou lè nèg yo, se m k ap frape men nan dyòl yo, pase depi lontan mwen menm m te toujou gen tanperaman gang. Koulè lakay. Ou wè sa m ap di w? So, sa vle di, yon lè Steve, Punch fè respè w, Punch. Steve monte machin nan, pandan Steve monte ti bis lan, Steve monte ti bis lan, li chita epi valiz li, bèg li te toujou nan do l, li te toujou ak bèg li. Epi bèg li nan men l, epi nèg yo ap gade. Epi yo kite Steve ale, lè Steve fin ale, yo rive sou mwen, y ap vin di m, yo, kounye a la w ap vire a ponk, pa vre menn. Yo, baz, depi w vire a misye la, n ap tape w tande. Mwen, m pa la nèg yo. Lè sa bis la fin ale. Paske mwen menm, mwen tann Steve monte pou l ale, epi mwen menm pou m kanpe m wè nèg k ap vin pale kaka. Paske se nèg nan lari yo. Y ap takse Steve, epi y ap joure l konsa. And then mwen menm, mwen kanpe m ba nèg yo esplikasyon. M di mesye, wè mwen menm baz, m pa vire a masisi. Ou wè si misye te ponk, m t ap tou kanpe nan liy mwen menm, m pa t ap menm kanpe tann misye. Tande! Misye se yon nèg k ap goumen pou l retire tèt li nan geto a. Misye se yon nèg k ap goumen pou l met kò l deyò. Lè mwen menm, m ale, m ale nan show Gaby an, yo poze m kesyon, m di, yo, pou afè atis Punch la m pa konn yon mèrd. Li live, al gade l, m di pou afè atis Punch la m pa konn yon mèrd. Men pou Steve, m se nèg ki goumen pou Steve deja. M te di l, m asime. Zanmi m, tout sa w wè m di, m kanpe dèyè l. M pa janm voye monte. Epi pou m di w, yo, ti akansyèl sa m wè w mete a w ap vann nan chemiz lan, m pa pran l nan men w non. Frèm. Banm moutre w, sa pa arc-en-ciel. Menm la, menm la, w ap moutre moun yo, ou pa t fò lekòl. Anba, anba wouj. Anba wouj, pa moute mal. Pa moute mal. Kayou, ou pa gen anyen, tout sa w posede fake nèt. W ap mete sèn sou vokal. 1200 dola. Ou tèlman ap met fake tenis, ou met youn nan lestomak ou nan mayo. E frè m, ou ka pale fò jan w vle, ou ka pale fò jan w vle. Zizo, misye se youn nan nèg ki toujou ap di, l ap bat, l ap di sa. M poko janm wè Kayou ap goumen non baz. Kayou poko janm fon Koulè lakay. M poko janm wè Kayou kòmsi bay, oh, bay, sa m pral bat, bay, li toujou ap bat. Men, sa va! E badman. E badman. Men sa va! Yo, sa k genyen menm mesye, pale avè m non menm, sa k genyen? E, Tizo, pa bliye, ah, bon, di moun yo, di moun yo kite w fè. Non, m konnen, m konnen. E, an pasan, an pasan, e, Kayou, Ou konn, si m prale, si lòt di ap kite m ale, paske ou pa gen live nan men w. Si m prale, m ap tou di sa devan tout moun. Ale, ale, youn nan nèg ki, Prezans ou fè m pa ka fè moun ale, papa, ale, dekonekte. 1100. Prezans ou fè plis moun pase m. Ale, ale, m pral montre w sa k prezans. Ale, frè m. Bon m di w. E dènye fwa, gade, ou pa janm gen tout moun sa nan live ou non. Lè w soti mizik, de kouzin lakay ou k ap chante mizik la, epi yon makomè w. Ou pa gen anyen ankò. Monchè, mèsi, m kontan anpil la. Nou sot pase a 1100, bon, l ap fon ti jwe detanzantan, nou a 1000 moun la, m kontan anpil. Big up DJ Black, K West. Ban m di sa, ban m di sa, ban m di sa nan live la. Dizo, youn nan nèg, youn nan nèg ki ban m, apre ekri mizik pou mwen, ki ban m liy sosyal, se Bob Kayou. Wè anba tant, gen anpil moun ki pa, ki gen dwa pa, paske konnen, Bob Kayou kounye a varye, Bob Kayou fou nan moman an. Fou, non, nan moman, e dye a fou, dye a varye nan men nou. Se trip k ap kòde. Yeah, yeah, yeah. Bèl, ah, bèl mizik, bèl mizik. Anba tant lan. Bèl mizik sa, sa yon bèl track, yeah, bèl track. Hit nasyonal. Kounye a, banm, ou gen dwa pa aksepte l avè m. Men moun nou gen la, e pa, sa, e pa Bob Kayou, se yon sachè thank you nou gen nan moman an. Ou konprann sa m di w? Vrè sachè pen an, nou pèdi l depi nan anba tant. Ou konprann? Yes. Monchè, Punch, banm. Voye l ale. Kisa, voye l ale. Antouka, m salye tout bèl medam ki nan live yo. Al gade Renmen Avèm sou YouTube. Anpil moun ap. M ap kite w frape a misye. Wi, ou mèt kite nou frape. Sa fè m plezi anpil, frè. Mèsi anpil. M pral fon lòt live. So, mèsi anpil, Dizo e Kayou. Anpil respè pou ou, brother. M konnen w ap bif, w ap bif, w ap di ou se demizye, w ap di se plizyè lòt bagay, men gon bagay m ap di w, brother. Konsèy sa m vle di w li devan tout moun. Whatever sa w gen pou fè, ou gen frame ou, aprè sa ou gen pou met deyò a, bat pou l al ansanm avèk level sa, level sa w ap di yo. Paske m p ap ba w manti. Ou wè pou fanm, Bob Kayou gen anpil bèl mizik pou fanm m te konn tande lontan. Gen anpil bèl mizik sosyal. Wi, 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 wi. Tout moun fokis sou ou paske w ap pale de bif. Men, du moman ke ou lage yon bagay ki gen rapò ansanm avèk fanm oubyen sosyal, y ap wè Bob Kayou a diferan. Antouka, frè m, anpil respè. Mèsi pou tout sa w fè mwen. Ou konprann sa m di w? E alepòk, Bob Kayou m te konnen an. M renmen sa, m renmen sa. Bob Kayou m te konnen an, anpil respè pou li. Si w kwaze a misye yon lè, bay misye love pou mwen, tande. Anpil respè pou ou, frè m. Tito! Frè m, respè frè m, respè. Anpil respè. Kenbe la, e al gade videyo m nan sou YouTube, renmen avè m. M kwè l gen a 200, m te kite l maten a 200. Ou konprann sa m di w? A konbyen w ye? A konbyen w ye? Bon Kayou, WhatsApp mwen m ap voye yon mayo.